bonswa, salut. Kèlkeswa kote n ap gade m, n ap tande m, whatever n ap fè. M espere ke tout bagay anfòm, m espere ke tout bagay byen, m espere ke nou beni. Pa bliye toujou pwoteje tèt nou paske kowona toujou la. Menm si anpil moun ap di kowona pa la ankò, but toujou pwoteje tèt nou paske mwen menm m konnen kowona toujou la. M gen lenpresyon mwen m tèlman abitye a mas lan, m pa kwè m ap ka retire l. Anyway, nou konn sa li ye deja, non an se Fun Fab, Fabella Fab sou tout rezo sosyo. Ta renmen pase banm love la, Instagram, Facebook, e TikTok, son sèl non m itilize, se Fun Fab, Fabella Fab. Pa bliye, pataje videyo, like, kòmante, kite pou nou di m sa nou panse, e gade videyo silvouplè anvan nou like yo, paske si nou like nou pa gade, se kòmsi nou pa fè anyen, e si nou gade nou pa like, se kòmsi nou pa fè anyen. Silvouplè, silvouplè. M konnen nou renmen m anpil e m renmen nou anpil tou. So fè sa. Epi abòne si w ap gade w poko fè sa. Envite yon zanmi, yon fanmi, yon moun ou wè ki la, ki strese oubyen ki gon pwoblèm. Ou pa janm konnen nan tout pawòl m ap pale yo, li gen dwa jwenn yon bagay ki soulaje l. So pataje avèk yo pou yo ka abòne avèk chanèl la. Kòman nou ye? Anvan nou mande m pou bebe li la, li la t ap dòmi leve, mouche a la l ap fè gwo gason, you know. Anyway, so you guys, Bebe la, li anfòm, li beni, m di Bondye anpil mèsi, paske gen de lè m panse m di m pa merite bèl bebe sa, but Bondye fè m gras. Ok, so jodi an, de twa ti pawòl. Ok, so, m vle pale de apresyasyon jodi an. Apresyasyon, kisa m vle di de apresyasyon? Apresyasyon nan yon relasyon dwe soti tou de bò. Kèlkeswa, e pa nan sèl relasyon, nan zanmi oubyen nan fanmi, li sipoze soti tou de bò. Ou pa ka la moun ap ba ou maten, midi, swa, l ap fè w kado oubyen l ap ba ou, l ap ba ou, men w rete sèlman konsa, pa gen moun ki janm wè do mò. E pla men w sèlman moun wè, pa gen moun ki janm wè do mò. Sitou pou nou menm fanm ayisyen, anpil nou menm nan fanm ayisyen, nou pa konnen kijan pou nou apresye yon gason ke nou ansanm avèk li. Nou, e gason an, li fasil pou al ka fi an, pou jwenn yon pakèt kado, l ap di w ex mwen ki ban m sa, ex mwen ki ban m sa, ex mwen ki fè m kado sa. But li difisil pou al ka yon gason pou l di w se ex li ki te fè l kado sa nan sosyete ayisyen an. Men, mwen panse sa se yon mank, kòman m ta di sa? On mank, m pa wè kòman m ta di sa, but m panse se yon mank li ye kanmenm, paske m gen enpresyon, m toujou panse menm jan nèg la ka pote yon flè pou ou menm ou ka fè nèg la kado yon flè tou. Menm jan nèg la ap fè, ap ba w sipriz, E toutan ou menm tou ka fè l sipriz menm si w pa fè l toutan on lè konsa w fè l li si se manman w a papa w ki la ki toujou la pou ou on lè konsa lè fèt yo oubyen lè fèt dèmè lè fèt papa ba yo on kado fè yo on kado apresye yo ba yo love la pa kite se yo sèlman k ap ba ou men ou menm ou ka fè l an retou so nan on relasyon se pa sèl gason an sèlman pou fè w kado. Gen nou menm nan medam yo gen delè menm fèt nèg la nou pa chonje enben kitel ta kitel ta bliye fèt nou pou nou wè kitel ta bliye fèt nou menm on jou pou nou wè kay sa kraze oubyen relasyon sa tou kraze pandan se tan nou menm tout jounen nap bliye fèt mennaj nou nap bliye fèt mari nou ou konprann lè Christmas ou pap bay moun nan anyen lè Valentine ou pa moun nan pote kado pou ou menm ou chita wap gadel ou pa bal anyen come on guys. You guys are better than that so menm jan nèg lan ka fè nou kado men nou menm tou fò nou fè jès a moun nan pou fè moun nan santi ke li nan yon relasyon kap antre kap soti e pa sèl antre sèlman men genyen kap soti mezanmi hein medam m konnen nou eklere ase pou sa oh sa pa fè sans pou fi bay gason flè what are you talking about? Oh so li fè sans pou gason an baw flè ou menm ou pa ka pote yon bouke flè pou li? Ki pwoblèm ki gen lan sa? Ki pwoblèm ki gen lan ah sa pa fè sans pou ou mennen gason al shopping. Are you kidding me? Mennaj ou, bon lap mennen w al shopping tout on jou ou pa ka soti avèl pou dil konsa cheri jodi an map mennen w al shopping? Non ou pa ka. Ou pa ka soti avèk moun nan pou di cheri jodi a map mennen w al shopping, ou panse gen yon pwoblèm nan sa? Pa gen okenn pwoblèm nan sa. Paske toutan moun nan ap fè l pou ou, si w fè jès la a moun nan bak, li p ap yon pwoblèm. Men anpil nan gason ayisyen yo pa konn kòman pou yo fè sa tou. Lè yo resi jwenn yon grenn fi ki konn kijan pou apresye yo, yo pran avantaj de sa. Fi ap soti avè yo, e soti avè yo toutan, achte bagay pou yo, yo menm yo la y ap gade w nan je kòmsi y ap pase w nan tenten. M konnen sa, anpil nan gason ayisyen yo konsa. Sa m pa ka bay manti. Anpil bagay m konnen, m pale pa esperyans, anpil nan gason ayisyen yo konsa. Yo pa konn kòman pou yo fè jès a yon fanm, yo pa konn kòman pou yo fè kè yon fi kontan. Menm si fi a li menm ap fè yon fason l ap fè l, poutèt pou yo menm pou yo ka fè l bak, yo pa fè l bak, yo pran pòz yo pa konprann sa fi a ap fè a. Men anpil nan nou menm medam ayisyèn yo, nou pa konn kòman pou nou fè mari nou, mennaj nou, sipriz, nou pa konn kòman pou nou fè mari nou, mennaj nou kado, nou pa konn kòman pou nou fè mari nou, mennaj nou kè yo kontan. So, se pa sèl moun nan ki ka ban nou, nou menm tou, nou kapab apresye moun nan yon bèl kado, yon bouke flè, mennen moun nan al shopping, mennen moun nan al fè zong ni, mennen moun nan nan restoran, pran moun nan al yon movie ansanm avè l. E pa sèl moun nan ka fè sa yo pou ou, menm ou ka fè yo pou li tou. Ou konprann? Lè konsa moun nan santi l ap viv, li p ap wè se sèl li menm k ap fè, men li wè ke ou konn kijan pou apresye sa l ap fè yo. So guys, tanpri, pa tann se sèl gason sèlman k ap fè nou plezi, men nou menm fò nou aprann fè gason yo plezi tou, fè yo ti sipriz, sonje kilè fèt yo, sispann bliye fèt mennaj nou, come on guys, no better than that, right? No better than that, so sispann bliye jou mennaj, jou fèt mennaj nou, jou fèt mari nou, ok? Konsa n ap wè kijan relasyon an prale smoothly. Yon relasyon se yon sèl moun, yon sèl bò k ap pede bay kado maten, midi, swa, li p ap janm mache. E bagay m konnen m ap di w la. Se bagay m konnen m ap di w la. Yon relasyon se fi a sèlman ki konn kòman pou l fè nèg la plezi, li p ap janm mache. Yon relasyon se nèg la sèlman ki konn kijan pou l fè fi a plezi, li p ap janm mache. Se pou bagay la balanse. Se pou l balanse. Li pa ka yon sèl bò. So medam ouvè je nou. Mesye manyè fè tou. Pase gen anpil nan nou ki pa konn kòman pou nou fè. Manyè aprann konnen kisa pou nou fè pou nou fè kè medam yo kontan. E medam tou aprann bay mennaj nou mari nou kado. Sispann tann sèlman se li k pou ban nou. Mwen renmen nou anpil. Fann Fab Fabela Fab toutan. One love.